Kòman nou ye? Nou anfòm? E sa fè prèske plizyè jou ke m pa poste videyo, paske mwen yon kote ki vrèman espesyal. Kòm nou kapab gade, e la nou tou pre yon plaj. Plaj sa, se Copacabana. Pou moun ki petèt ap viv São Paulo oubyen ki ap viv Rio, nou gen abitid tande pale de plaj sa. E se yon plaj ki vrèman top. E gen Itapema ki pi pre a la tou. E mwen ap pase anviwon 2 jou Rio, kote ke nou n ap pwofite e pou nou pran yon ti break tou, ki vrèman enpòtan. E jodi a malerezman te gen anpil difikilte pou ke mwen te sòti lakay, paske te gen anpil, lè m di lakay, an palan de otèl la, paske te gen anpil lapli. Men aktyèlman la, e nou plizoumwen, m te ka di kòmsi gen chans nou kapab sòti. E tanperati a pa ko bon, kòm nou kapab wè. E gen anpil moun ki nan plaj la, men kanmenm, e kantite moun ki nou abitye gen an, li pa anpil. E talè konsa mwen prale pi ba, m kapab montre nou plis, e tou sa. Men, e objektif videyo sa, sitou, se pou m kapab montre nou plizoumwen, e kèk kote ki vrèman enteresan Brezil. E pa egzanp, jodi a, nou mesye, nou pral gen pou nou ale, e Cristo Redentor, estati ke depi y ap pale de Brezil, yo pa ka pa wè l la. Ke nou pral un peu e pote pou nou, de istorisite de vil la, de kisa ki genyen de bon, e tout sa. Deja ke n ap mande w va abòne sou chèn nan, paske jan ke nou te di l la, e n ap gen anpil defwa ke n ap pote kou pòtigè, n ap gen pou nou pale de kilti, de lajan Brezil, de anpil bagay ki enteresan. E si w poko abòne, pa bliye abòne sou chèn nan. E ke, e ann ale, e a tout a lè. Hola, kòman nou ye? Aktyèlman nou an wout, e si m pa twonpe m li kilè la? Li 8 è 17. Nou an wout pou nou ale fè yon tou nan vil la. N ap fè 8 èdtan deyò. Nou pral eseye montre nou plizoumwen sa ki pi enteresan. Nou gen pou n ale nan estati ke nou konn abitye wè ki se Cristo Redentor. Nou gen pou n ale nan yon stad. Nou gen anpil bèl kote nou pral montre yo. Donk, ann akonpanye nou epi konsa pa bliye bay yon like e konsa ke nou pral divèti nou ansanm. Ok. Ok, kounye a la nou rive nan youn nan pi ansyèn e legliz Rio, ki se, lè m di legliz, katedral, men, hey, katedral Rio, ki se São Sebastião, sa vle di Sen Sebastyen, e kote ke nou pral vizite. E nan gade, men legliz la fèt nan stil piramid, se yon moniman ki vrèman enteresan, kote ke m pral bay yon zoom, m ap rive devan l. Men se yon katedral katolik. Lè w wè l deyò, li sanble avèk yon piramid, li pa sanble avèk yon legliz. Premye fwa kòmsi w ka wè yon stil legliz konsa. Men se yon legliz ki ye. Nou pral eseye avanse pi pre e n ap eseye antre anndan l. Donk se youn nan pwen touristik ke menm si ke ou pa brezilyen oubyen ou pa katolik, e oubyen ou pa gen relijyon, ou kapab antre pou ale vizite l. Donk n ap pral eseye antre pi pre pou n kapab montre w. Donk sa se lokal la. La ke nou kapab wè li vrèman bonè, li anviwon 8 è nan maten pral nan 9 è. Li gentan gen tout moun sa yo ki ap vizite. Donk, kòm nou kapab wè, se vrèman, vrèman enteresan. Ok? La gen sekirite, sof ke tan an yon ti jan raz paske gen lapli e tou sa. Donk, ann al eseye ale, la gen moun k ap bay sekirite, gen machin prive, machin piblik. E devan l gen polis ki la pou yo kapab, e polis touris, sa vle di moun sa yo la pou yo kapab pran swen touris, si gen pwoblèm, si gen moun k ap vòlè, e pou yo defann yo, tou sa. Donk, kòm nou kapab wè, legliz la vrèman wo, men se Sim. Tá legal. Ok, nou gen anviwon 10 minit sèlman pou nou tire foto, mezanmi. Donk, m ap eseye montre nou. Dakò? Donk, ann gade. Kounye a, m ap eseye antre anndan, m ap eseye antre anndan, nou ap gade plizoumwen kòman estrikti la ye. Deyò, li parèt tankou yon piramid, men anndan an, li un peu diferan. Kòm nou kapab wè, gen anpil moun, e N ap oblije gad kèk moun ap fè foto. Donk, gade estrikti la. Sa se pati anlè yo. A wi, sa se pati anba yo. Donk, kòm nou kapab gade, se vrèman enteresan. Nou kapab gade, ann gade deja. Ok. Se vrèman, vrèman enteresan. La gen yon sòt de panorama ki vrèman bèl. E sa se anlè nèt, tankou se piramid la, kòm nou kapab gade. E pa bliye ke legliz sa gen anpil ane. Donk sa vle di gen yon bèl istwa ke nou ap eseye pale avèk gid nou an, gid touristik nou an. Se vrèman, vrèman enteresan. Donk, m p ap ka twò rete paske nonb de tan ba nou an, li vrèman, vrèman piti. E donk, ann ale, talè konsa n ap kontinye nan vizit nou ap fè a. E aktyèlman la, nou rive nan yon lòt pwen touristik, kote la, e ki n ap gade a, ki pou nou menm Ayisyen, li prèske pa gen okenn sans. Men pou moun yo, li gen plis sans paske kisa li ye? Se yon mach eskalye, yo rele l escada an pòtigè, ki vle di eskalye. E se te yon chilyen ki te fè li. E m panse nou pral eseye monte pi devan pou nou kapab wè li plis. Kote ke la gen anpil moun ki la, ki ap fè foto, e gen anpil moun la k ap fè lòt aktivite. E tou sa. E n ap eseye mache pou nou kapab wè plis. Gen anpil moun k ap fè foto. Ok. Sèlman m pa ka pale twòp paske gen anpil bri. Tou sa, ok. Nou pa prale twò lwen poutèt nou pa twò pèdi gid nou an, ok. E n ap eseye monte sou tèt mach la, sof ke li long mezanmi, kòm nou kapab gade, jous anba. M gentan monte tout sa yo nèt. E gen anpil moun la ki fè foto, gen anpil chilyen, gen anpil ajanten, e gen ameriken tou. Sa vle di la aktyèlman la gen tout lang yo, moun y ap pale la, ap tande tout lang yo jodi a. Youn nan bagay ki enteresan, kòmsi si w poko pale pòtigè, l ap bon si w gentan domine yon lòt lang, pa egzanp, anglè, espanyòl, eksetera. Men li vrèman enteresan. La gen moun k ap chante pou kòb, kòm nou kapab wè l. Donk, anlè nèt la, sa se fen. Sa se fen mach la. Donk, sa se yon drapo Brezil. Se vrèman enteresan. Vrèman enteresan. Ok. Donk, n ap kontinye avèk vwayaj la. Olha, nou gentan rive nan zòn ki rele Pão de Açúcar e gen yon lòt ki rele Usca. E la, gid touristik nou an li nan fil li pral achte biyè pou nou. Pati sa la ou kapab achte. La, pati sa nou kapab achte e biyè kòmsi pou antre pou al vizite anlè a. Ok, tout pati sa yo la menm nou kapab wè ke se moun ki nan liy ki pral antre. Sa yo rele teleférico. Teleférico kòmsi teleferik moun ki an fransè yo. E bon, m panse se premye fwa m pral moute l. M ap moute l nou kòman sa ye. Dakò? Ann ale. Alò, sa e nan antre, kote ke nou pral monte nan teleferik la. E kòm nou kapab wè, li gen yon bèl estrikti, kote yo mete tankou si w te nan avyon, yo mete l an anglè, an pòtigè, paske gen anpil touris ki vin bò isi a, sitou moun ki pale anglè. E donk nou nan liy la, paske gen anpil moun, mezanmi, anpil anpil moun ki vini pou yo kapab pase eksperyans sa ansanm avè nou. Kòm nou kapab gade liy nan anpil, e sof ke m p ap ka twò pran foto moun yo, men pi devan m ap montre nou kòman sa ye wi. Pandan m ap moute l la, m ap montre nou kòman sa ye. Men san kache nou, se premye fwa m ap moute teleferik, m pa konn abitye moute l. Donk, m espere eksperyans lan bèl. Oh yeah, nou gentan devan mòn nan. Gen anpil moun. Talè pa nou pral moute teleferik. Sa e estrikti anlè an. Nou prale jis, sa se sa yo k ap vini, epi y ap soti, epi nou menm nou pral rantre. Nou kapab wè gen anpil moun, e nou nan li. E talè pral montre nou plis, dakò? Aktyèlman la nou gentan anndan teleferik la, sof ke m pa ka pran foto moun yo paske pou yo pa ban m dwa dotè, oubyen e sa yo rele direito e autorais an pòtigè. Donk, n ap swiv vwayaj la. Talè konsa l pral deplase, pòt yo pral fèmen. E bon, m panse pòt la gentan fèmen deja. N ap eseye montre nou de lwen jiska a la fen. Mezanmi, li deplase la aktyèlman la, li deplase. Sof ke m ap oblije ka montre nou sèlman bò m ye a. L ap monte, li bay yon sansasyon etranj, tankou se nan avyon ye, ok. Aktyèlman la nou gentan rive anlè a sou tèt mòn nan. Kòm nou kapab gade bèl estrikti ki gen sou tèt mòn nan. Kote ke tout moun yo vini. E alò gid nou an, byen ke m pèdi l, m pa wè kote l fè. Li pral esplike nou plis de chak ti detay paske gen anpil bagay e touristik. La yo rele l Morro da Urca. Kòm nou kapab wè, Morro da Urca. E alò gid touristik nou an kòmanse ap esplike, donk m pral tande sa l ap di nou, dakò? Jiska prezan tout sa nou wè la, se sou tèt mòn nan. La gen anpil lòt bagay anndan ke nou poko antre. La gen sinema, gen yon espas disk. Anfen, e nou pral rive nan lòt bò a kote ke nou pral wè lòt pati vil la. E tou sa. Epi apre sa nou wè pati ki se kote estati a nou pral gen pou nou ale talè konsa ki se Cristo Redentor lan. Ki enpe pli wo, men talè konsa n ap gen pou nou ale. Donk. E kòm gen li nyajè anpil, nou pa konnen si n ap ka wè vil la byen. Men pati sa nou kapab wè nivo lamè la epi nou kapab wè bato epi m ap eseye zoom li pou m wè si m ta kapab wè plizoumwen vil la. Li enpe konplike pou nou wè vil la, men li vrèman enteresan. La plen moun, gen moun ki pou vann bagay atistik. E nou pa ka twò zoome figi moun yo pou evite. Tout sa. Donk, sa se kote a. Li vrèman enteresan, mezanmi. E, antouka, li siprann mwen paske m pa t panse li te ka konsa. Ok. E, kounye a nou pral nan lòt etap la, nou pral nan mòn ki pi wo a. Sa yo rele Pão de Açúcar, sa w kapab wè ki byen wo a. E men youn nan bagay ki enteresan ki atire atansyon m se ke mwen wè ke anlè a gen tout bagay, gen restoran, gen shop, gen lòt bagay ki si pa egzanp ou vin la avèk kòb ou grangou, ou kapab manje nòmal. Donk nou prale nan sa ki pi gwo a la ki se Pão de Açúcar. Ok, ann ale nan vwayaj la. Aktyèlman la nou nan tèt mòn, sa yo rele Pão de Açúcar la. Nou va eseye moutre nou plizoumwen ki kote ke nou ye. Ok? Donk la nou wè gen anpil moun ki gentan la. E youn nan bagay ki enteresan se ke nou wè kòmsi gen anpil machin ki fè pakou sa epi ki mennen moun yo la, sèlman ou peye yon kòb pou sa. Yon frè ki pa tèlman chè, ok? Sa se moun yo k ap prepare pou y ale yo menm, y ap retounen moun sa yo, ok? Nou menm n apèn vini, moun sa yo menm y ap retounen. E kòm nou kapab wè la, nou fas avèk Cristo Redentor. Kote nou prale pita, nan apremidi, sof ke akoz gen anpil nyaj, nou p ap ka wè l. Men li fas a fas avèk nou, kote nou ye aktyèlman la. Ok? Donk, se vrèman enteresan. Sof ke la fè fre anpil. E pou moun ki di yo fè cho anpil yo, pou kounya la, Se yon bèl ti fredi ki genyen la. La vrèman gen enteresan, gen restoran. Epi, kòm nou kapab wè, nou vrèman, yon moun ka vrèman byen pase. Epi tou dwat mwen la, nou p ap byen wè sèlman, gen ayewopò Santos Dumont, ki se nan ayewopò sa ke m te desann, ke m t ap vini an. E anba la, gen yon lòt ti vilaj, li gen non pa l tou. Epi la plen, plen bato, nou kapab wè. Ok. Epi a lòt pati sa yo se lòt toujou, lòt ri e kòmsi vil ki gen ri yo toujou. Donk mezanmi se vrèman enteresan. Donk videyo sa se yon videyo li ye men pou kapab byen pwofite l fòk ou vini. Dakò? Donk nou envite nou chak vini pou nou kapab pwofite de yon moman enteresan konsa. Ok? Sa se restoran m te di nou an. Agora estamos descendo. Olha, n ap desann kounye a. Sof ke nou pa ka byen wè paske gen anpil moun ki nan mitan. Ok? Olha pro papai. Mezanmi, ann fè yon ti tripotay. Ann ale. Pou moun ki di konsa ke m pa vwayaje yo, gade yon ti granmoun ki tou piti devan m nan, ki nan prèske li sanble nan tay grann mwen, ki ap fè touris. Kounye a nou prale nan machin nan, se te yon tripotay mezanmi. E kòm m pa filme figi l, se te do l sèlman mwen filme. Sèlman m kapab montre nou ke men ti granmoun k ap fè touris. Mezanmi, donk, vini fè touris yon jou kanmenm e se ap enpòtan, ok? Vamos! Kounye a la, nou nan machin nou prale, ale talè paske nou pral manje. Donk, nou gentan vrèman grangou, grangou, grangou o sipèlatif. Donk, nou prale nan restoran la pou nou manje. M pa konn ki restoran paske se mennen y ap mennen. Donk, ann ale, epi, a talè konsa nou pral gen pou n ale nan Cristo Redentor. Se youn nan pi fame pwen touristik bò isi a. Ok, vamos la. Anfen, nou rive nan restoran an. Donk, nou pral frape. Sa se yon manje tipik plizoumwen Brezil ki gen feijoada plis diri, apre sa, lòt bagay bazik ke nou abitye manje. Donk, mezanmi, kòm mwen grangou anpil, m pral manje epi apre sa, n ap kontinye. Koukou! Olha só, gente. Nou gentan rive aktyèlman la nan tèt yon gwo mòn. Yon gwo mòn kote ke nou pral montre nou talè, ki se kote Cristo Redentor la, kote gen estati a. E aktyèlman la, mòn nan sanble avèk yon mòn Ayiti kote lè w ap moute nan tèt mòn Ayiti kote bagay yo diferan. Ok, la ou kapab moute mòn nan a tren, oubyen tou ou kapab pran van, kòmsi van nan se E sa ki tankou padap yo, men yo devan nou la. Nou pral pran l ansanm avèk gid nou an pou ke nou ale, pou nou ale moute mòn nan pou nou kapab al nan estati. E sa yo rele Cristo Redentor la, ok? Donk, ann swiv vwayaj ansanm avè nou. Donk, se vrèman enteresan, gen anpil moun. Aktyèlman la, se nan tèt mòn, mezanmi. Kote machin nan te fè anviwon 20 a 30 minit ap kouri. E pou nou kapab rive kote nou ye la. E la gen anpil lòt bagay kote ka ale nan tren, ka ale nan tren, epi pou ka ale nan stil de machin sa yo tou, kote w ap gade la. Ok, gid nou an devan, l ap mennen nou, pou nou kapab monte ansanm, ok? Dakò? Ok, mezanmi, lè m rive anlè a, m ap montre nou kòman sa ye. Boum, vamos lá. E, alò, sa se yon tikè kote ke pou n al antre pran yon van, nou kapab monte. Kòm nou kapab wè, tout bagay yo sitye, tout sa w fè yo la yo sitye. Talè m te gentan gen yon lòt ke m kwè ki nan pòch mwen. E sa li menm se pou n al nan pak la, pou n kapab ale nan Cristo Redentor. Se te sa, sa se te talè a, pou m te kapab monte telefèriko. Ok, m gentan itilize l, kounye a la, mwen gen yon lòt. Sa li menm li gratis. Everyone with seat belts? Where we going? Where is it? Aktyèlman la nou nan van an pou nou ale anlè a. Nan moute mòn nan. Pou nou kapab rive. Nòmalman kòman estrikti la ye, yo fè yon van kòmsi ki se bagay piblik. Kote ke nou pral moute anlè a. Yo pa dakò moun moute avèk machin pèsonèl yo, e tou sa. E donk, sa se lòske fo. Kore. Lè nou rive anlè, n ap montre nou kòman estati a ye. Ok. Vamos lá. Chegamos. Nou rive, nou rive, nou rive, nou rive. Pode. Ok. La, fòk nou gen itilize menm tikè ankò nou te itilize pou nou antre a. Pou nou ka antre nan dezyèm pati sa. Donk, an palan de tikè sa, nou va itilize l. Donk, vamos lá. Vamos entrar. Vamos entrar. Yeah. Ok. Nòmalman, nou gen anviwon 40 minit pou nou antre la e al vizite, gade kòman sa ye. Gen yon eskalye ki devan, kote ke nou ka monte, nou kapab monte anlè nan tèt estati a. Jiska prezan la, gen anpil moun, mezanmi, li difisil. Si gon moun ansanm avè w, li ka pèdi la, ok? Ann ale la, mezanmi. Moun ki te ansanm avè nou gentan pèdi. Nou pral eseye monte. Ok, gen yon sòt de tren, epi gen yon mach woulant pou nou monte. Nou pral eseye gade kòman sa ye, dakò? Donk, lè nou rive anlè a, n a di kòman sa ye. Nou monte asansè a nan yon bò, e poutan li ouvè nan lòt bò. E, donk se asansè nou pran pou nou monte la. Nou te anba la konsa. Nou monte asansè pou nou kapab ale prèske nan pye. Nan pye. Sa se asansè nou monte pou nou ale prèske nan pye estati a. Men nou poko rive jiska prezan. Jiska prezan nou pral monte yon lòt mach woulant. Kote ke pou nou kapab monte. Pa egzanp, pou moun ki ka mache, yo ba w aksè pou mache a tou. Men pou moun ki pa ka mache tou, yo ba w aksè sa tou. Donk, mezanmi, nou tou pre bagay la. Men ni ta. Men estati a. Donk, nou pral monte la, pou nou kapab al fè foto ansanm, ok? Vamos lá. Nou kòmanse nan pye estati a. Donk, sa yo di ki pi gwo moniman Brezil ke tout moun anvi vizite lè yo vini Brezil la. Donk, mezanmi, lè w anba la, ou kapab gade vil la byen, ou kapab wè estad ki genyen, tout bagay nèt. Men tout mòn nou sot monte, mezanmi. Se vrèman enteresan. Ok, gente, gad valè moun ki gen la. Nou vrèman nan yon kote ki gen anpil moun ki vizite la, vrèman. Olha, premye bagay n ap fè, n ap pral fè gade sa yo. La gen anpil kay, etsetera. Apre sa, nou prale devan estati a pou n gade. Estati a vrèman wo, anviwon 30 mèt. E, sof ke li enpe flou. Li enpe flou. Nou ap gade gen anviwon 30 000 mèt. La nou fas a fas avè l dirèkteman. Olha só, gente. M pral pare kite m ka fè foto. Donk pou m ka pwofite moman an enpe. Men gen anpil bagay, gen anpil estrikti. E gen anpil moun. Donk se vrèman yon mèvèy. Kòm nou konnen ke estati sa li fè pati de 7 mèvèy mond lan, ok? Ya, nou sot fè kèk foto epi aktyèlman n ap plizoumwen gade estati a. Mezanmi, li vrèman wo. Li vrèman wo, si nou gade de tèt la rive nan pye a. E nou va eseye ale pi lwen pou nou kapab gade plis imaj. Dakò? Bon, yon bèl van e la gen un peu de histoire, yo mete pòtigè, yo mete an espanyòl, yo mete l an anglè, yo mete l an pòtigè. Un peu de histoire e kilè yo te inogire zòn nan e pak la tou. Se vrèman enteresan. E lè nou ret la, nou gen yon bèl vi de vil la. Nou gen yon bèl vi de vil la, sa e lanmè a, epi sa se zòn yo. Nou p ap ka antre. Anndan sa gen yon kote ke moun konn vin priye, tou sa. Ki se yon chapèl, m te ka di, Nossa Senhora Aparecida. Ok? Anndan nou p ap ka antre malerezman, men moun yo konn vin priye ladan tou sa. Ok. Ok. La sa e dèyè a moun yo ki toujou ap fè foto paske yo gen difikilte pou yo wè kote pou kapab wè estati a paske gen tèlman gen moun nou prèske pa ka fè foto mezanmi. Se vrèman enteresan pou wè kantite moun ki gen la. Malgre tan an mare, malgre fè anpil lapli pandan jou yo la, men gen anpil moun. Sa e do estati a. Nou pa p wè tèt li la, men n ap wè do a nòmal. Li vrèman wo mezanmi. Ok. La nou kapab wè nou anba youn nan ponyèt li. Nou kapab wè gwosè ponyèt estati a. Nou p ap ka bay zoom paske lè nou bay zoom nan li p ap vrèman enteresan. Nou kapab wè kòman sa li gwo. Ok. La se toujou mache eskalye pou kapab desann. Alò la se yon vi de pak la, yo rele pak nasyonal Tijuca, ki se non zòn nan tou. Epi la nou kapab gen yon bèl vi de Rio. Sof ke gen anpil nyaj, nou p ap ka byen byen wè l. Men se vrèman enteresan. Bon. Vamos aproveitar. Tèlman gen moun la mezanmi, foto prèske ou pa ka fè l paske li p ap parèt byen. Ok. Moun k ap eseye tante fè yon ti foto pou yo ka parèt. Mwen menm fè kèk grenn men m pa ka fè anpil paske gen twòp moun. Si pou ta vin la pou ta bon fòk ou ta vin sa pa gen moun. Ok. Kounye a la nou prale desann, paske nou te gen randevou a 4 è won pou n ale retann lòt moun yo pou nou kapab ale lakay nou. Paske aktyèlman la se dènye pwen touristik ke n ap vizite. Donk m pa twò filme figi moun yo pou evite, jan ke mwen te toujou di nou. Donk, vamos la. E la mezanmi gen tout lang k ap pale la. Lang chinwa, kreyòl, e sèlman m pa tande fransè, pòtigè, espanyòl, anglè, ching ching chong, lang m pa konnen. E gen yon ki soti an Irland, eksetera. Gon dam m t ap pale avè l, desculpa, ki soti an Irland li menm. E tou sa. Donk, se yon bèl eksperyans li ye pou ou menm ki gen ide pou vin Rio nan vakans ou yo. Oi, gente. Sa se dènye moman nou, Rio. Aktyèlman la nou nan ayewopò Galeão, ki se pi gwo ayewopò Rio, ki se yon ayewopò entènasyonal, kote ke mwen pèdi ladan deja, fò m di nou sa. E ane sa m kwè m ta pral Ayiti, ke mwen te, non, ane pase a vrè di, 2019, m ta pral Ayiti, mwen te pèdi ladan tèlman li gwo. Donk aktyèlman la m pral enprime e katon embarke m nan, m ap tann sitwayen sa e fini, pou m kapab ale enprime pa nou an, epi pou m kapab ale. Aktyèlman la, direksyon se yon lòt kote li. Ok, jan nou di a. M ap kite sipriz, menm si m panse n ap gentan wè l nan tit la, nou prale, e lè sa n ap gen pou fè yon lòt videyo. Nou prale yon kote ki vrèman enteresan. Konsa ke n ap mete nou e okouran, n ap fè yon lòt videyo pou sa. Ok. Kounye a mwen apèn fin tcheke. Sof ke kòd mwen debraye, m panse n ap wè sa. Paske mwen gen kòd kamera ki ladan l. E se te byen trankil. Mwen te gentan fè check-in nan depi lakay mwen. Sa vle di sa evite m pa pran ni liy epi mwen itilize telefòn mwen san ke m pa bezwen enprime l. Donk, fasilite lavi m. Aktyèlman la, kòm yo mete anpil gid kote ke yo mete ki kote ou gen pou ale, pou al pran vòl la, byen senp, byen klasik, epi pa gen okenn moun ki pral bloke w, ki pral mande w pil dokiman. Epi lòt bagay ankò ki enpòtan, lè w ap fè jan de vwayaj sa yo, se ke pa itilize yon malèt ki gwo. Paske lè w itilize yon malèt ki gwo, ou oblije al fè sa yo rele depachanji. Kòmsi ou oblije al voye malèt la anba avyon, lè sa li vrèman, vrèman pa yon bon opsyon. Ok? Donk, lè w vwayaje, eseye vwayaje avèk yon ti malèt tou piti. E malèt la te mèt piti, li gen aksè pou pote anpil bagay. Donk, tank malèt ou a pi piti, ou gen plis chans pou pa pèdi. Donk, nou kapab wè, se yon ti malèt ke m genyen, tou piti. Ok? E malèt sa m genyen, sa fè prè de 2 zan ke mwen genyen l. E epi, kounye a la nou rive. nou pral eseye gade wè ki kote vòl nou an pral fèt, nan ki pòt. Ok? Donk sa, yo rele sa yon pylon. Nou ka di an franse pano. Ok? Ki genyen tout kote ke vòl la. Donk destinasyon nou ke m poko ap di nou ki kote li ye. Donk fòk nou enskri sou chèn nan pou nou ka gade ki kote m prale. M pral eseye gade. Epi, talè m ap di nou kòman sa ye. Donk, à tout à l'heure. Alò, mwen deja fin tcheke. Men jis yon bagay ki enpòtan ke mwen te vle di nou, si pa egzanp, pa gen nan nou ki konn abitye fè vòl ki nan ayewopò ki vrèman gwo konsa. E lòt bagay ki enpòtan, pa egzanp, lè w fèk rive nan ayewopò a, anvan menm w al eseye tcheke, oubyen si w gentan fè check-in lakay ou, ou kapab eseye tante. E lè w rive nan ayewopò a, chèche ki kote, pa egzanp, embark, e si se vòl nasyonal, gade kote ki ekri embark, embark doméstico. Doméstico a kòmsi se vòl domestik. Vòl domestik yo se vòl nasyonal. Epi tou, ou kapab gade tou kote ki, si pa egzanp ou pral yon lòt kote, premye koneksyon se yon vòl entènasyonal, ou prale kote ki ekri embark internacional. Embark internacional, sa vle di se vòl entènasyonal. Pa egzanp, si m pral Ayiti, m ap soti Curitiba, pa egzanp, e dabò m ap pran yon vòl pou m al São Paulo, oubyen m pral Rio, apre sa m al Ayiti. Lè sa m ap fè embark a nan embark doméstico, paske premye vòl mwen an, li ap fèt nan yon vòl nasyonal. Sa vle di international. Sa vle di de bagay ki enpòtan, lè yo ekri embark doméstico. E lontan mwen, lè m te fèk Brezil, m te panse se embark doméstico. Kòm m te konnen l ap pale de bagay domestik, m te panse se animal. Lè sa, mwen m pa vle antre paske m panse se kote kòmsi pou si w ap vwayaje avèk chen, si w ap vwayaje avèk chat, eksetera. Men, donk m panse gen anpil nan nou ki ka konfonn sa, ok? Donk, sa se jis yon enfòmasyon. Aktyèlman la, mwen lan antre, kote ke mwen prale, mwen gen vòl nan Portão B40. Sa vle di mwen gen vòl nan B40. Ok? Donk, talè konsa m ap antre, epi m ale. E aktyèlman la, mwen nan mitan yon lòja kote gen anpil pwodui ap vann, e gen famasi. Se vrèman enteresan. Ok? Donk, pou nou kapab wè, sa se sèlman nan pati vòl nasyonal, ki vrèman, vrèman gwo. Ok, entènasyonal la, li menm li pi gwo toujou ke mwen abitye vwayaje ladan l, kòm nou kapab wè dèyè m nan. E gen yon lòja, tou sa. Epi apre sa la, tout sa se gwo koridò epi gen yon lòja, ok? Donk, se vrèman enteresan. Li vo lapèn pou nou fè ti vòl nasyonal sa. Ok? Donk, lè avyon pral dekole, m ap fè yon dènye videyo pou m kapab di adye avèk Rio de Janeiro, ki ti moman te vrèman enteresan, ke mwen pwofite ase byen, ke mwen kontan m kapab pataje eksperyans ansanm avèk nou, e tou sa. Kòm nou konnen ke pandan n ap aprann yon lang, e li bon pou n aprann de kilti, pou n aprann de kòman les choses fonctionnent, kòman bagay yo fonksyone, e mwen panse ke ti moman sa yo l ap enpòtan pou n kapab enjoy yo ansanm, ok? Até mais. Um abraço. Alò, se dènye moman an, aktyèlman la nou pral antre anndan avyon an. E nou gentan pase dènye etap yo, pou nou kapab antre nan vòl la. Ok? E nou fè yon bèl mache, paske se jis anndan yon kabin, kote ke aktyèlman la n ap wè imaj yo. Epi sa se avyon an, sa se moun k ap rive. Donk, sa se te dènye moman nou, Rio de Janeiro. Alò, pwochen etap la, li ap nan pwochen videyo, ok? Pa bliye enskri epi ale nan pwochen videyo a, kote ke ou pral wè rès avanti nou Rio, epi rès avanti nou nan lòt mond lan.